Rete la. E si m di w se pa ou ki pran desizyon w yo, men se pito sèvo w ki pran yo avan ou menm? Sa ka sonnen etranj, men lasyans montre yon bagay ki vrèman etonan. Lè ou pral pran yon desizyon, tankou leve men w oswa chwazi yon bagay, sèvo w deja kòmanse aktivite a kèlke milisegond avan ou santi ou deside. Sa vle di, sèvo w deja aji avan menm ou vin konsyan de chwa w la. Nan kèlke eksperyans, syantifik yo te kapab menm prevwa desizyon moun yo plizyè segond davans pandan yo t ap obsève aktivite nan sèvo nan aparèy ki fèt pou sa. Sa ou rele desizyon mwen an, li ka sèlman yon istwa konsyans ou ap rakonte apre sa te fin fèt. Sèvo w aji an premye. Epi, konsyans ou vin fè w kwè se ou ki te chwazi. Alò, kesyon ou ap poze tèt ou kounye a. Si sèvo w deside avan ou, èske se vre ou kontwole lavi w jan w ta kwè l la? Ban m repons yo nan kòmantè la.